Yon gwo nou tout, jodi a m santi m kontan anpil pou m avèk nou e sou kanal sa, pou m kapab ankò fè yon videyo pou m ka montre nou kijan nou kapab voye e minit pou moun ki Ayiti, pa egzanp moun ki gen fanmi, zanmi, madanm oubyen pitit yo Ayiti. Pa egzanp, si ou vle voye yon minit pou li sou telefòn Digicel li, ou pa bezwen ale lakay yon ajan, ou ka fè sa lakay ou alèd de aplikasyon sa ke Digicel fè, se Digicel Top Up. Se yon aplikasyon ki la lontan, men gen anpil moun ki gen dimal pou yo itilize l. Aprè w fin gade videyo sa, m ba w garanti ke p ap gen sa ankò pyès. W ap klike sou Digicel Top Up. Aprè w fin klike sou Digicel Top Up, y ap ba w koneksyon, w ap klike nan koneksyon. Yon mwayen pou ale pi fasil, paske si w al enskri pou al pran anpil tan. Alèd de koneksyon, ou ka konekte avèk Facebook, ou ka konekte avèk email, oubyen yon kont Google. Se la menm choz. Ebyen mwen menm m ap chwazi konekte avèk kont Facebook mwen. W ap klike la sou Facebook, se konekte avèk Facebook. Aprè ou fin konekte avèk Facebook, y ap search nan moman la, yo pral ba w antre email ou avèk modpas ou. Email Facebook ou ak tout modpas la, aprè ou fin antre l. Kounya la, yo pral ba w chaje nimewo ke ou pral mete minit lan ladann nan. La ke yo ban m kote pou m fin mete email lan avèk tout modpas lan. Aprè m fin mete l la, m ap ale nan se konekte. La m ap konekte avèk Digicel pou yo kapab ban m aksè pou m kapab antre nan sa k rele My Digicel lan pou m kapab fè sa ki rele voye minit bay moun ki Ayiti. La, yo ban m aksè la pou m ka kontinye. Vous êtes précédemment connecté à Digicel avec Facebook. Voulez-vous continuer? Lè sa m ap klike nan kontinye. La, y ap ban m antre nan meni an. Yo ban m antre nan meni an la. La nan espas anlè sa la, m ap mete nimewo Ayiti ke m ap voye minit la, se m ap mete 509. Pa egzanp, m ap mete nimewo pa m nan ki se 44 97 49 41. M ap ale nan rechaje. La, w ap wè tout enfòmasyon yo moute la. Ou chwazi ki pri w ap voye. La, yo ba w kantite, ou ka mete 2750 goud, 2500 goud, 1700 goud, 1600 goud, ou ka menm mete 1000 goud, ou ka mete 900 goud, 450 goud. Pa egzanp, ou ka chwazi 200 goud, oubyen ou ka chwazi 1000 goud lan, 1000 goud, epi, aprè w fin klike nan 1000 goud, w ap klike nan check out. W ap fin ale nan check out lan, yo pral ba w kijan ou kapab peye l. W ap peye l alèd de yon katon kredi. Ebyen, ann swiv byen, aprè sa ou p ap gen dimal ankò pou konprann kijan ou ka voye yon ti minit pou yon moun ki Ayiti san ou pa bezwen deplase. La, w ap wè anlè a la mode de paiement. Ebyen, gen Visa, gen Mastercard, PayPal, Discover, Maestro, Diners, sa vle di American Express, sa pral depan de kote ou ye a. Ebyen, la se ou k pral gen dwa pou chwazi kiyès tip de kat kredi ke w genyen. Epi aprè, y ap mande pou mete nimewo kat kredi an, epi w ap konfime l. Lè w fin konfime l, kòb lan ale. Mezanmi, si nou renmen videyo an, abòne nan paj lan, kòmante, pataje videyo an. Lè sa, n ap pote pi bon sèvis pou ou de tanzantan. Mèsi anpil, a la pwochèn. Epi, pa ezite mande m ki videyo pou m ta fè pou nou. Lè nou mande m, lè sa nou egzije m plis pou m ka toujou bay nou bon sèvis. Mèsi.